Bondye beni nou, mwen salye nou tout dans le nom puissant de Jésus-Christ k ap viv, k ap renye pou tout tan gen tan. Mwen monte sou panèl la pou yon bi byen detèmine, paske gen anpil moun k ap pale pastè Malory mal, e konsa tou k ap bay pastè Malory rezon. E kesyon ke m ap poze chak moun ki sou panèl la, èske yon òm de Dye dwe pale ansanm avèk payen? Èske yon òm de Dye dwe viv nan menm milye ansanm avèk payen? E gen yon tèm filozofi yo toujou itilize, yo di ke l'homme est le produit de son milieu. E nan milye ke m ye antanke kretyen, mwen ka afekte milye a avèk Jezi. E konsa tou, antanke kretyen, mwen ka nan yon milye, milye a afekte m. Mwen pran egzanp de Jezi Kris, chak payen li kwaze ansanm avèk yo, gon repantans ki fèt. Jezi kwaze ansanm avèk fanm samaritèn nan, gon repantans ki fèt. Se pa yon repantans de 2 jou ni 3 jou, men se yon repantans imedyat. E chèf Kapènawòm nan, lè l kwaze ansanm avèk Jezi, li di Kris ke ou pa bezwen rive lakay mwen paske m pa bon, men jis di yon mo domestik mwen an va geri. Jezi kwaze ansanm avèk santiryon an, gon repantans ki fèt. Jezi kwaze ansanm avèk Zache, gon repantans ki fèt. Jezi kwaze ansanm avèk dam ki gen pèn de san, gon repantans ki fèt e yon gerizon fèt. E depi yon kretyen kwaze ansanm avèk yon payen, sa k anndan kretyen an dwe afekte payen an. Men si ke se pou fè plezi, se pou satisfè lemonn ke ou fè yon travay, e pa gen repantans ladan l, se tankou se moun k ap charye dlo met nan panyen banbou. E la parole de Dieu dit que kite lemonn, kite lemonn ak tout sa ki ladan l. Dèske mwen se kretyen, tout sa ki nan lemonn, mwen dwe transfòme yo. Si ke m pa gen aksè pou m transfòme sa ki nan lemonn, m pa gen dwa foure tèt mwen dan lemonn. Paske mwen dwe jere lèzafè espirityèl. Se bagay espirityèl ke m dwe jere. Dèske m se yon òm de Dye ki espirityèl, ke tout sa ke m manyen dwe espirityèl, tout sa ke m manyen li dwe transfòme. E m vle ke chak kretyen pa lapide lòt, men chèche e sans bagay yo pou n kapab rive sou chak moun. Gen moun se dyaloge pou dyaloge ansanm avè l. Gen moun se chita pale. Men depi w chita pale ansanm avèk payen an dwe gen yon repantans ki fèt. Paske Kris bay nou egzanp. Chak moun Kris kwaze ki non jwif oubyen ki non fis Dizrayèl, Kris e konvèti yo. Pawòl ki degaje a oubyen aksyon ke Jezi poze a, li mete yon repantans nan yo menm. M vle ke chak moun k ap tande m la, Malory gen yon ti kal rezon, paske depi w kwaze ansanm avèk yon payen, ou dwe gen yon repantans ki fèt. Dwe gen yon repantans ki fèt. Dwe gen yon repantans ki fèt. Paske Kris, chak moun li te kwaze, te toujou gen yon repantans ki te fèt. Mwen santi m kontan pou m te kite ti mesaj sa pou nou. Que Dieu vous bénisse.